Bonsoir, bonjour, depandamman de ki lè e ki kote n ap tande nou. Se toujou yon plezi pou nou jwenn nou avèk Sitou Syans Live yo, pou nou kapab ba nou kèk ti update sou diferan pwogram ki gen enpak sou nou menm antanke imigran, e osi pou nou pale avèk nou menm ki either an Ayiti oubyen ki pa bò isi, ki fè pati de pwogram ke nou rele pwogram imanitè, pwogram Biden nan. Youn nan premye nouvèl ke nou ap pataje avèk ou, ke nou panse ki ap pote anpil jwa nan kè ou, e nou ap bay li, n ap bay nouvèl la sou rezèv. Sa k fè nou bay li sou rezèv, se paske ofisyèlman li poko deyò. Donk, men ou konnen nou an pourpale avèk plizyè enstans, paske nou konnen ke gon dat, pa vre, se yon dat ki sou, k ap rive sou nou la, mwa jen an gentan rive, anpil moun ap rele, ap poze kesyon, sa k pral pase, paske yo konnen ke 12 jen k ap rive la, ta sipoze dat ki bò ke pwogram imanitè sa a ta sipoze ale nan cour de justice, nan devan jistis, devan 20 manm sa yo ki di yo non, yo pa vle pwogram nan, le 12 jen, se ta sipoze dat la. Daprè tout enfòmasyon ke nou kolekte, ok, e nou di ke li poko ofisyèl, men ankò nou konnen ke anpil moun sou strès, anpil moun gen kè kase, gen kè sote, paske yo konnen 12 jen an pral rive. So, daprè tout ti nouvèl ke nou jwenn, de sous ki ta plizoumwen si, 12 jen an genlè move tou pwobableman e jiyè oubyen out. Sa vle di ke se yon bon, bon, bon jan nouvèl. Osito ke yo konfime l, n ap fè w konnen, ou konnen n ap pami lè premye ki pou lage l. Men pou le moman, daprè sa yo di nou, daprè sa nou konprann, se ke menm jan yo te fè l an mas lan, ki bò ke yo te move dat lan, de mas yo te voye l a jen, aktyèlman la, yo an pourpale pou yo move li de jen pwobableman a out. Donk, yo espere ke pwogram nan ap kontinye jiska ete a. Sa vle di ke apati de, I mean, depandamman de lè yo ban nou dat randevou an, yo panse ke dènye dat sa a ke yo pral ban nou an pou pandan ete an ta sanse dènyè dat ke reyèlman ke pwogram nan ka rive jwenn yon stop. E genyen pa bliye, tan ke pa gen yon nòt ofisyèl ki sòti, nou pa ka konfime avèk 100%. Sepandan, lè nou t ap poze kesyon pou nou konnen men 12 jen ap rive la, anpil moun gen sousi, anpil moun enkyete, y ap mande sa y ap fè, èske se pou yo rete ann Ayiti oubyen èske se pou yo vwayaje, ok? Again, jiska nou jwenn nouvèl ofisyèl la, li aparaman dat lan p ap la ankò, 12 jen p ap la, delè 12 jen p ap la, l ap move pwobableman an fen jiyè oubyen an out. Donk, nan mitan semèn nan la, nou ta sipoze genyen remak ofisyèl la, nòt ofisyèl la, ke nou kapab pataje avèk ou. Men ou menm k ap swiv nan pwogram imanitè la, ou menm ki ann Ayiti, ki ap enkyete w ke si 12 jen rive la, èske pwogram nan pral kanpe? Kapab enkyete w pou le moman, pa enkyete w paske daprè tout enfòmasyon ke nou resevwa, ke nou kolekte, yo di nou ke p ap genyen vrèman yon jijman le 12 jen. Donk se yon premyè bèl nouvèl ke nou pote pou ou, men kòm mwen toujou di w, tann mwen kon konfime l, n ap konfime l osito ke yo ban nou ki dat next jijman ap parèt, n ap fè w konnen. Donk ou menm ki ann Ayiti aktyèlman la ki worry, paske gen anpil moun nou konnen ki malgre ke yo resevwa travel authorization yo, yo genyen yon 90 jou ke yo worry about, oubyen yo gen 12 jen an ke yo worry, n ap di w pou le moman ou pa bezwen enkyete w. Pa bliye menm lòske ou genyen 90 jou lan, mwen te di w sa deja, ou kapab ale sou account ou, ou kapab mande yon ekstansyon pou ke w kapab pwolonje, ou konprann, tan an, si jamè ke w gen yon bagay pou regle. Espesyalman moun ki avèk timoun yo. Fòk mwen di w, nan bon nouvèl ke nou jwenn, se ke nan semèn sa a, yo, anpil nan timoun, anpil nan paran ki te gen timoun, ki t ap tann timoun yo, ki pa t kapab resevwa otorizasyon de vwayaj, yo di nou, anpil ladan yo rele nou, yo di yo, mèsi Bondye, yo resi reponn yo. Sa vle di ke lè nou voye nòt yo ale, yo prete atansyon avèk yo menm. Donk nou di Bondye mèsi, n ap kontinye voye nòt pou paran sa yo ki gen timoun ann Ayiti k ap tann ke timoun yo resevwa apwouvo yo avan ke yo vwayaje. Men nou toujou di w, ou menm paran, nou konnen ke sitiyasyon ann Ayiti an pa bon, se vre. Men si ou gen pou vwayaje avèk pitit ou e ke yo reponn ou, yo pa reponn timoun nan, yo poko reponn timoun nan, nou di w le mieux c'est d'attendre. Paske lè w tann nan, li pi bon pou ou, paske nou genyen yon rezon pou nou di men poukisa pou yo ede w. Men si w ale, ou kite timoun nan, ou fè plizyè erè. Premyèman, lè pou timoun nan apwouve, ou p ap kapab, yo p ap kapab fè anyen pou timoun nan, paske se avèk ou, se anba dosye pa w la pou ke timoun nan kapab fè dosye pa l la nan CBP One nan. Sa di ke si pa gen yon paran, pa gen moun ki pou fè dosye avèk timoun nan nan CBP One. Sa se nimewo 1. Dezyèm bagay la se ke si w vwayaje jiska mentnan, n ap batay pou ke yo kapab ban nou de enstriksyon klè pou konnen kiyès ki kapab vwayaje avèk timoun yo, men malerezman jiska prezan n ap pale avèk ou a, enstriksyon sa yo poko sòti. Sa vle di ke pou timoun nan vwayaje, li bezwen ou menm kòm paran pou vwayaje avèk li. Nou konprann ke anpil fwa ou tèlman anba strès, ou jwenn travel authorization nan, ou panse ou oblije vwayaje, men lè w vwayaje nou konnen ke antanke manman, antanke papa, ou pral soufri anpil. Se sa ke nou di w, menm lòske w resevwa otorizasyon de vwayaj ou e ke timoun nan poko resevwa l, pa kouri kite timoun nan dèyè, paske lè sa w ap bay tèt ou plis pwoblèm, w ap fè anpil erè ki p ap ka korije. Donk se sa ke nou di w antanke paran, tanpri, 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 prefere ou fè nou konnen ke ou resevwa pa w la, timoun nan poko resevwa l, pou nou menm pou n al batay pou ou, olye w kouri ou kite timoun nan dèyè, paske lè w kouri kite timoun nan dèyè, nou konnen kè manman, kè papa, yo p ap janm kontan pou yo konnen ke timoun yo dèyè epi yo menm yo pa bò isi. Donk, anpil moun fè erè la, nou jwenn anpil imèl, anpil tèks, nou pa ta renmen ou menm k ap vini an pou fè menm erè yo. Lòt bagay nou toujou di, timoun nan, depi timoun nan fèt, menm si l gen 1 jou, menm si l fèt 2 jou, li se yon être humain à part entière. Sa vle di kisa? Fò timoun nan genyen yon aplikasyon totalman endepandan. Sa di ke menm jan ou fè yon aplikasyon pou adilt lan, fò w fè menm jan pou timoun nan. Ou start yon aplikasyon, ou mete non timoun nan, ou mete paspò li, ou mete tout enfòmasyon li, epi ou submit li pou w ka gen yon resi. Paske gen anpil moun k ap email nou, yo pa gen resi. Si w pa gen resi, sa vle di ou pa gen aplikasyon. Depi w pa gen resi, sa vle di ke ou pa soumèt yon aplikasyon. Donk, li enpòtan pou w konnen paran, tanpri, tanpri, pa fè erè sa pou w annik mete non timoun nan epi w panse ke timoun nan gen yon aplikasyon. Fò timoun nan gen yon aplikasyon totalman endepandan nan menm pa w la, se vre, men ou fè l pou timoun nan gen pa li, yon fason pou ke lè lè a rive, lè y ap apwouve, pou y apwouve both ou menm avèk timoun nan. Paske timoun nan fò l gen yon nimewo resi, menm jan ou menm ou gen yon nimewo resi. Paske gen twòp erè ki fèt nan domèn sa. Lòt bagay ke nou vle pale, gen anpil moun k ap di, Oh, Doktè Gabo, poukisa w inyore m? Poukisa w inyore m? Mwen toujou di nou sa, Doktè Gabo pa inyore nou. Menm lòske nou pa reponn ou de manyè dirèk, lè w ekri nou, nou gen yon ekip solid k ap ale, k ap li imèl yo e ki k ap fè repons ou di mwen k ap fè swivi pou ou menm. Nou konnen ke se pa yon moun, se pa de moun k ap ekri Doktè Gabo. Sa vle di ke si pou Doktè Gabo ta ekri nou tout bak, oubyen ta reponn nou tout bak, nou t ap tou pèdi l. E nou konnen ke ou renmen Doktè Gabo anpil, ou vle pwoteje l. So, nou pa bezwen di m èske m inyore nou, mwen pa inyore nou, mwen ap kontinye dans la mesure ke Bondye ban nou fòs ak kouraj, fè travay la pou nou adrese bezwen yo, adrese kesyon yo. Lè kesyon yo vini, depi nou wè se yon bagay ki enpòtan, nou achemine l avèk sous ki kapab reponn yo a yon fason pou ke nou kapab ede w. Donk, ou pa bezwen di nou ke nou inyore w, nou pa inyore w, e paske tou senpleman li difisil pou nou reponn a chak grenn moun ki imèl nou. Paske imèl nou, bwat imèl ki ale nan dosye sa, se dè e dè milye de imèl ki ladan l. Donk, tanpri, tanpri, nou pa bezwen di ke Doktè Gabo inyore nou. Tou senpleman, Doktè Gabo ap travay di pou nou menm, pou ke nou kapab jwenn repons a kesyon lan. Mentnan, nou pale de Ayiti, nou di w ke w kapab mande ekstansyon, ou pa bezwen pè, 12 jen an, ou pa bezwen pè l jiska mentnan, jiska nouvèl òd, daprè tout enfòmasyon, se ke dat 12 jen an, fon ti avanse toujou, sa vle di ke nou genyen plis opòtinite pou nou mete aplikasyon. Anpil moun ap poze m kesyon, èske se pou m mete aplikasyon an toujou? Tande, m toujou di nou sa, tanke gen yon opòtinite, tanke gen yon pòt ki ouvri, ou gen tout enterè w pou w benefisye de ouvèti sa a, pou ke w, si w gen pou mete yon aplikasyon, pou w mete aplikasyon. Tanke pwogram nan poko kanpe, menm si se yo ta di w ke pwogram nan pral kanpe 12 jen, menm 12 jen an, si w gen mwayen pou mete yon aplikasyon, ou mete l. Paske you never know. Paske aktyèlman, pa bliye, yo divize pwogram nan an 2, right? 50 pousan de moun ki prale dirèkteman nan lotri. Lè yo di lotri an, se sa nou rele au hasard la, y annik pase sistèm nan, epi sistèm nan pran 50 pousan de moun ki mete aplikasyon. Sa vle di kisa? Ou gen dwa mete yon aplikasyon maten an, epi guess what? Lè y ap fè lotri an, premye non ki soti se pa w la. Sa vle di ke pa ezite pou mete aplikasyon si ke ou kapab mete aplikasyon, yon fason pou ke ou ka kontinye jiskaske yo di pwogram nan kanpe. Paske tanke yo poko di pwogram nan kanpe, sa vle di ke gen yon pòt ki ouvri pou kapab mete aplikasyon. Donk, 50 pousan se lotri, 50 lòt pousan an, kòm nou te di w, y ap pran l pa dat de moun janvye jiska an fevriye, en mas, en avril. Ou menm janvye, m ta renmen tande w, paske lè ou resevwa, ou menm ki t ap tann an janvye, sitou nan mwa me, apati de 17 me a, nou bezwen pou fè nou konnen si yo reponn ou. Pou ki rezon? Paske lè w fè nou konnen, sa pèmèt nou kapab al pale avèk yo pou nou di, o ya, gen anpil moun ki t ap tann an janvye, ke yo reponn yo, n ap di ke bagay la mache. Men si nou gade, pa gen anpil moun ki reponn, fò n al pale avèk yo pou nou mande yo kisa k pase. Paske yo di ke y ap prale first come, first serve, sa vle di ke moun ki te la avan yo, nan janvye yo, yo pral pran yo de manyè òdone jiskaske yo rive kote pou yo rive. Sa vle di ke aktyèlman la a, pwogram nan divize an 2 pati, 50 pousan lotri, 50 pousan de manyè òdone. So, moun janvye yo, ou ta sipoze genyen kè kontan, paske nan 50 pousan an, ou ta sipoze ladan l. So, fò w fè nou konnen ke yo reponn ou, espesyalman si w t ap tann pou yon bon tan, fò w fè nou konnen si yo reponn ou pou nou kapab di yo yes, gen anpil moun ki reponn, pou si yo pa reponn ou tou pou nou kapab di non, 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 sa w di a pa mache. So, se sa k fè li toujou bon pou fè nou konnen lè yo reponn ou avèk lè yo pa reponn ou. Mentnan, rapidman, nou bezwen fè yon ti pase sou moun ki pa bò isi yo. E tout konpatriyòt nou yo ki vini nan pwogram nan ki deja nan peyi a. E nou gen yon lis ke erezman kounye a nou kòmanse idantifye anpil kote ke nou kapab ale depandamman de state nou pou ke nou kapab jwenn resous. E nou konnen ke trè byento si yo pa mete l deja, ou pral wè e nan yon lòt live ki bò ke y ap pral montre w state by state. Chak eta kote w ye, ki kote w kapab ale pou resevwa benefis. Paske nou di w depi w vin nan pwogram sa, tout benefis yo disponib pou ou. Yes, ou pa jwenn moun ki pral di w, oh non, nou pa konn anyen de pwogram sa, nou pa konn de benefis yo. Pa pran non pou yon repons. Ok, nan peyi, nan blan di w konsa ke never take a no for an answer. Kisa vle di? Lè yo di w non, le fèt ke w konnen ke yo egziste vre, ou kapab di non, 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 li egziste, èske w kapab pale avèk yon sipèvizè? Paske lè w ale, trè souvan, yo pral di w, oh non, yo pa konnen gen afè de benefis sa, depandaman de ki eta ke w ye. Donk, piske w konnen ke w genyen dwa a benefis yo, lè w al nan enstitisyon sa yo, yo di w non, w ap di mande pou pale avèk yon sipèvizè pou ka eksplike l. Epi ou gen dwa ale nan website la, ou prent papye ki di men ki benefis moun ki rantre nan pwogram imanitè la genyen. So ou gen dwa prent papye sa, lè w al nan yon enstitisyon ki ta sipoze ba ou sèvis sa yo pou kapab montre ke yes, sèvis sa yo available e yo ta sipoze mete yo a la dispozisyon de ou menm. Donk, kèlkeswa nan state ke w ye, li enpòtan, kòm mwen di w, pou pa chita pou w ap tann. E yè, gen yon moun ki rele m, li gen 2 mwa nan peyi a, li poko jwenn aksè a anyen. Gen moun ki rele m, yo gen prèske 3 mwa, yo pa gen aksè a anyen. Li pa posib. Se sa ke nou di w, lè w vin nan peyi a, fò w pran yon atitid de guerrier. Sa vle di ke fò w ap chache maten, midi, swa, jiskaske w jwenn. Yes, ou pral yon kote y ap di w non, epi ou pral yon lòt kote y ap di w non, etsetera. Men, fòk ke ou kapab, ou konprann sa m di w lan, chache jiskaske w jwenn. Paske nou konnen pwovèb la di, depi w chache w ap jwenn, depi w frape pòt la ap louvri. Donk, pa rete ap fè 2 mwa, pa rete ap fè 3 mwa pou w pa jwenn aksè avèk resous yo. Isi a nan IFSI, byen ke m pa vle di sa ankò ditou paske lè m di yo, genlè bagay la vin tounen yon pwoblèm pou mwen paske nan sans ke, yes, e moun yo gen tandans debake pa bò isi an. Nou gen moun ki rantre nan yon semèn, epi yo gentan gen kat e SNAP benefit yo ki ba w ke yo kapab ale achte manje, etsetera. Sa vle di ke toupatou, kèlkeswa kote w pase, nan kèlkeswa eta, ou ta sipoze jwenn aksè avèk benefit yo. So, ou menm ki nan New York, le 10 jen k ap vin la, gen yon gwo, as a matter of fact, jodi a te gen youn, le 10 jen, yo gen sa k rele yon Community Resource Fair k ap fèt an kolaborasyon avèk Egliz Batis de Beraka ki nan Brooklyn, New York. Sa vle di ke ou menm ki nan New York, ou ta bezwen konnen ki kote pou w ale pou jwenn benefis, paske tout lajounen New York ap rele m, New Jersey ap rele. Ki kote pou n ale? New York, e samdi 10 jen an, ekip New York la ap rankontre avèk Egliz Batis de Beraka, avèk yon pakèt bann ekspè k ap vini pou eksplike w kòman èske w kapab jwenn aksè a benefis sa yo. Donk, kòm mwen di nou, piga nou chita ap tann, se pou nou leve pou n ap chache. Telefòn ki nan men nou an se yon gwo zouti ke l ye. Nenpòt sa w bezwen, ou ka tape l nan telefòn nan e w ap jwenn ki kote pou w ale. Donk, mwen di w de pou w antre nan peyi an, fò w pran yon lòt atitid. Se yon atitid ke à la guerre comme à la guerre, fò w frape pou w ka jwenn, byen antandi, avèk jantiyès, avèk dousè. M pa mande w pou w al bat avèk moun, m pa mande w pou w al fè, ou konprann, malelve, men fò w kapab frape jiskaske w jwenn aksè a resous ke w bezwen yo pou yo kapab ede w. E mentnan, ou menm ki pa bò isi, nou resevwa anpil, anpil, anpil ti kòmantè de sa k ap pase. Pa bliye, lè w vini nan peyi a, pa vre, w al abite avèk yon moun. Sa vle di kisa? Moun nan kote w abite avè l la, oke, te deja gen yon metòd de fonksyonman. Li te gen yon mwayen ke li te konn viv. Lefèt ke w vini an, sa mande pou moun nan fè anpil ajisteman pou ke l kapab kreye espas pou ou menm. Li enpòtan, frè m a sè m yo, tande sa m ap di nou an. Mwen p ap ba nou konsèy ki pou kraze sa, se konsèy pou kapab fè byen, epi pou kapab sou pye w, pou kapab jwenn endepandans ou. Lè w rive yon kote, li enpòtan pou w fè yon ti gade, analize pou w wè kòman fanmi nan te konn fonksyone. Pou w konprann ke yo fè anpil sakrifis pou yo kapab adapte yo avèk ou menm ki vini. Espesyalman fanmi ki gen timoun yo, oudimwen fanmi ki gen koup marye. Li enpòtan pou nou fè atansyon. Pou n pa oblije ap antre nan detay lavi moun yo. Konprann? Si genyen yon koup marye ki nan kay la ou nan kay la, li enpòtan pou respekte yo, paske fòk yo genyen sa k rele moman prive yo, pou pa oblije tout lajounen ap antre, ap bay blag, ap frape pòt, etsetera. So, tanpri, tanpri, nou pral bezwen fè anpil akomodasyon, nou pral bezwen fè anpil ti chanjman pou ke pandan ke n ap fè sejou avèk sponsor a, pou ke tout bagay pase trè byen, e lè w ale, lè Bondye ouvri pòt pou ou, e Bondye ap ouvri pòt trè rapid, depi w sou sa, paske nou gen moun ki vin la nan espas de 2 mwa, yo gentan gen kat travay yo, yo gentan gen tout benefis yo, epi yo gentan ap degaje yo ap travay. Sa vle di ke gen opòtinite pou ke w vin nan peyi a, e nan lespas de 2 a 3 mwa pou w gentan degaje w. So pandan 2 a 3 mwa sa, tanpri, tanpri, n ap mande w, fò w fè tout atansyon pou w kenbe endepandans ou pa rapò avèk moun yo, pa rantre nan konvèsasyon yo, pa rantre nan biznis yo. Timoun isi pa leve menm jan ak timoun ann Ayiti. Donk, si w wè timoun isi yo ap aji yon fason, yo gen dwa rantre pa di w bonjou, se konsa yo leve. Trè souvan, y annik pase, yo pa nan di bonjou avèk moun. E pa bliye, timoun yo, m ap di w sa, m ap di w sa de manyè piblik. Paske moun nan kay yo gen dwa pa ka di w sa. Men mwen menm, li fasil pou m di w li paske mwen vle wè byen ou. Mwen vle wè ke w kolabore avèk moun yo. Timoun isi, yo renmen sa k rele privacy yo. Sa di ke yo renmen pou ke yo fè afè yo, pou moun pa antre nan biznis yo. Donk, lè w vin nan yon kay ki gen timoun, tanpri, gade lapè, pa rantre nan biznis timoun yo, paske timoun yo p ap kontan. Paske anpil nan paran yo wè ki resevwa nou an, guess what? Timoun yo prèske fache avèk yo. Paske yo pa kontan lè gen yon ekstra moun ki vin nan kay la. Se sa k fè lè w, si yo di w bonjou, ou di yo bonjou tou. Yo pa di w bonjou, fè kòmsi w pa wè. Paske ou vini isi, ou pa vini nan vakans, ou pa vini nan lwazi, ou vini paske gon sitiyasyon ki pouse w. So, fè tout sa k depann de ou menm pou ti moman w ap pase avèk sponsor a kapab pase byen. E yo ban m rapò, pa egzanp, medam yo, pa egzanp, gen kay ki bò gen mari, gen mesye, epi medam yo se a ti lizez yo ap mache nan kay, ou konprann, alèz tankou mèt Blèz. Tanpri, medam mwen, tanpri. Konprann, si gen lòt mesye nan kay la, kenbe ti, kòman m ta ka di? Pwotokòl. Pwotokòl la. Pa mache a ti lizez, pa mache avèk ti, kòman yo di yo? Dekole. Dekole, suivez-moi. Paske gen mesye nan kay la. Ou konprann sa m vle di nou? Paske ou pa vle vini nan kay lan, olye pou pote yon bagay pozitif, epi pou yo wè ke se yon bagay negatif. Paske toutalè, tout medam yo, tout medam, guess what? Menm si se de fanmi, tout medam jalou pou mari yo. Ok? Ya, yo jalou. So, ou pa vle vin nan kay la, epi kounye a, all of a sudden, madanm nan te toujou trè bèl, epi kounye a, lè w gade wè konpliman an p ap fèt a madanm nan ankò, se a ou menm ke konpliman ap fèt. Depi w nan kay la, gen yon mari nan kay la, ok? Ou wè mari a kòmanse fè w konpliman, mande kouri rapid, paske w pral tonbe nan zen. Ok, menm jan pou mesye yo tou, fò n fè atansyon. Paske, pa bliye se yon moman ki trè difisil pou anpil fanmi yo, pou yo akomode yo, pou yo ajiste yo, pou yo ka resevwa. Ou menm, djòb ou, se rete le plus calme que possible. Pa fè bwi pou pa gen ankenn pwoblèm. E chache benefis ou yo, chache papye yo pou kapab jwenn papye travay ou, yon fason pou ke rapido presto ou kapab ale nan lari a pou al travay. Paran ki gen timoun yo, trè enpòtan. Li enpòtan pou nou konprann, paske nou pral fè anpil seri sou sa, trè byento n ap vin avèk li pou nou kapab ede yo, paske nou konnen, e menm jan yo di, chanje mèt, chanje metye. Ou deplase w vin nan lòt peyi, gen anpil bagay ki chanje, ki pa menm jan avèk peyi a. Pa egzanp, vin isi, panse w pral pran yon timoun epi yon ti moman w paw, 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 de twa kalòt, sa pa fèt nan peyi sa. Paske depi w kòmanse fè sa, guess what? Si timoun nan soti, yo wè yon mak sou li, before you know it, se lapolis k ap vini, se social department k ap vini, epi y ap pran timoun nan nan men w. So, fò w fè atansyon avèk timoun yo pou ke timoun yo kapab kenbe yo dans la droiture pou ke yo pa, ou pa oblije nan kale yo. Epi, fò w veye timoun yo tou nan kay la, paske timoun yo trè, trè souvan, lè yo nan kay, yo ap fè dezòd. Se ou ki paran, se ou ki paran. Lòt moun nan ki nan kay lan, lè l wè timoun nan ap fè dezòd la, l ap tann pou l wè kisa w ap di. Konprann? Paske ou pa ka annik lage timoun nan epi pou timoun nan ap fè sa l vle nan kay la, pandansetan guest lan la, li chita la, pa konn sa pou l di, paske timoun nan tèlman fè dezòd. So, fò w gen yon ti kontwòl sou timoun yo, se yon fason pou w kapab kenbe amoni, pou ke pa genyen twòp tèt chaje. So, nou konnen sijè a anpil an tèm de sa ke pou nou debat, men sa nou te vle fè w konnen se ke pa bliye pou ki rezon w isi. Ou pa isi paske lavi a te bèl. Ou isi paske gen yon sitiyasyon ki reyèlman pouse w. Donk, lè w vini, l enpòtan pou konpòte w yon fason pou ke sejou w kapab agreyab. Ete ap rive, summer ap rive, right? Tout timoun yo konprann ke genyen sa k rele paran yo fò konnen ke gen sa k rele summer program pou timoun yo. Pwogram dete pou lèzanfan. Donk, si w vin ak timoun ki nan laj lekòl, kèlkeswa kote w ye nan eta kote w ye a, fò w konnen ki kote k gen pwogram pou timoun sa yo. Se yon fason pou ke timoun yo pandan ete a, y al nan pwogram ki bon, y ap kòmanse pale anglè, y ap kòmanse ekri anglè, y ap kòmanse tande anglè, y ap fè matematik, y ap fè ar, y ap fè mizik, y ap fè dans. Konsa, an septanm lan, lè lekòl la rive, yo ka al lekòl. Donk, premye bagay pou paran yo sonje, fò timoun yo anrejistre pou lekòl kounye a. Depi w antre ak timoun nan, fò timoun nan gentan anrejistre, paske an septanm, fò timoun nan al lekòl. Pa bò isi, pa gen kesyon de timoun la epi timoun nan pa al lekòl. An Ayiti, ou gen dwa kenbe timoun lakay ou, ou fè 6 mwa lakay ou, pa gen pèsonn k ap vin pote w rapò. Men nan peyi isi, depi w rantre, fò timoun yo al lekòl. So, kèlkeswa kote w ye, fò w kòmanse al enskri timoun yo pou lekòl. Trè byento, n ap vin avèk yon seyans pou ou, pou n esplike w kijan w kapab fè chwa lekòl pou timoun yo, yon fason pou ke w kapab fè sa byen. Donk, nou gen anpil konsèy ke nou pral pataje avèk ou, nou pral fè yon seri pou ou chak semèn, n ap vin avèk yo. E sa ke nou di w branche avèk nou e subscribe yon fason pou ke lè n ap fè enfòmasyon sa yo, ou kapab benefisye de yo, paske bi nou, sa nou ta renmen wè, se ke nou chak ki vin nan peyi a, nou tèlman reyisi, nou tèlman fleri pou Etazini sezi pou l wè revolisyon k ap fèt, paske moun yo vin nan peyi a, yo disipline, y ap fè sa k bon, yo p ap batay avèk youn avèk lòt, yo p ap kale timoun yo devan nan piblik, y ap avanse, epi y ap travay, y ap mache. M pa konn si gen kesyon, paske nou ta sipoze. Oh, anpil kesyon, m te panse pa t gen kesyon jodi a. E premye kesyon an, se kesyon lajan. Anpil moun ap poze kesyon lajan, yo bezwen lajan pi vit ke posib. E nou wè IFSI kòmanse ap bay chèk yo, chèk yo kòmanse ap soti. Moun yo bezwen konnen kijan pou yo fè pou yo jwenn lajan pi rapidman posib. E gen moun menm ki di y ap move pou yo vin jwenn li paske si lajan pa ka, yo pa ka jwenn li nan eta kote yo ye a, yo ka vin move, yo vin jwenn lajan pa bò isit. Kòman kesyon lajan ye? Nou pa vle yo move. Nou pa vle yo move, nou pa vle yo move. Poukisa nou pa vle yo move? Paske si w deja yon kote ki ba w ke ou gen yon espas pou abite, li pi bon paske ke kesyon kay pa bò isi, se yon bagay tèt chaje. Lè w tande w pa gen kote pou dòmi nan peyi isi, se yon gwo tèt chaje li ye. So se sa k fè nou di w ke erezman kounye a nou sanse gen yon bon lis de tout eta yo, ki ba w ke ou ka konnen ki kote pou w rele pou w kapab jwenn aksè avèk benefis sa yo. Donk, disi lendi oubyen madi, m espere ke ekip teknik mwen yo ap kòmanse mete pou ou yon lis de kote ou kapab rele pou ke w kapab jwenn aksè avèk benefis sa yo. Fòk mwen di w, men sa, men pwoblèm ki genyen nan cash lan. Tèlman gen moun k ap tann pou cash lan, staff kote òganizasyon sa yo ye pa gen enough kapasite pou yo fè tout paperwork yo. Se sa k fè bagay la pran anpil tan. Nou menm nan IFSI, sa k fè jodi a m kwè nou gen 300, 400 chèk ki vin la. Sa k fè nou gen 300, 400 chèk ki vin pou moun yo, se paske nou oblije prèske sòti du cadre de l'ordinaire pou ke nou fè travay la, pou ke nou ka ede w. Paske se youn nan bagay ki enpòtan pou konprann. IFSI ap fè travay sa a, ok, pou resevwa nou. Men IFSI pa gen okenn aksè ak resous pou l fè l. Se paske pa espri de sakrifis, nou konnen konpatriyòt nou yo vini la, yo bezwen èd. So nou oblije deplwaye yon ame pou ke yo kapab ede w. Men malerezman, e pa tout moun ki gen menm dezi sa, se pa tout moun ki gen menm pasyon sa ki pou ede w pou ke w kapab fè l. Men kèlkeswa kote w ye, nan kèlkeswa eta a, lajan an disponib, fò w frape pòt yo, ale rele òganizasyon yo jiskaske yo ka reponn ou. Men nou pa ankouraje w pou deplase paske lè w deplase, ou pral gen pwoblèm pou lojman. Nan Florid yo di ke òganizasyon yo di ke yo pa gen tan pou yo fè sa ditou. Egzakteman. Donk sa vle di ke moun Florid yo prèske pa gen okenn chans pou yo jwenn lajan an. Kisa IFSI panse y ap fè? Ya, e n ap an Florida, moun Florid yo pa fatige w. Nou deja gen yon kowalisyon nan Florid ki deja prè pou travay avèk nou nan fen mwa jen an la. Jen? Non, jen, wè. Nan fen mwa jen, n ap Florida. N ap Florida, se pou ki rezon? Se n ap pote tout provider yo nan yon sèl jou, the day of service, n ap pote yo tout pou nou kapab pale avèk yo de pwoblèm moun ki an Florid yo, e pou nou wè kòman èske yo kapab fè menm jan avèk nou, pou yo expedite, sa vle di ke pou yo fasilite, pou yo al fè bagay la ale pi rapid, pou yo ka sèvi w. Isi pa bò isit nan Boston, nou oblije fè sa k rele klinik ki bò nan yon samdi, kote moun ta chita lakay nou, nou oblije ouvri ofis lan depi maten jiska aprèmidi pou nou fè aplikasyon an. Paske aplikasyon sa yo pran tan, malerezman. Men, ofiramezi, nou pale avèk New York maten an la, nou te gen gwo reyinyon avèk New York, e moun ki responsab benefit yo, pou ke yo ka ede nou. E Florida, n ap vin trè byento. Nou konnen Georgia la ap frape. E trè, trè byento, guess what? Nou genyen pou nou al Minnesota, paske gen yon kote la k ap tann Ayisyen tankou tè sèk k ap tann lapli. N ap pote plis nouvèl pou ou, paske se sa n ap fè pou ou, chache ki kote ki gen resous pou nou kapab ede w. Wi, lòt kesyon ki gen, se moun ki gen lòt moun yo bezwen fè antre. Gen moun ki gentan rantre deja, yo di èske yo sipoze mete moun yo sou menm ansyen aplikasyon an, oubyen si yo sipoze ouvri yon lòt aplikasyon pou moun sa yo? Pa gen kesyon mete sou yon lòt aplikasyon oubyen yon nouvo aplikasyon. Se ou te kreye yon account. Se menm account sa ou te genyen an, menm jan ou te fè l pou premye moun nan, ou antre nan account ou an, epi ou di file a form, right? Epi ou kòmanse pou moun nan. Kounye a la, ou te gentan fè l pou 3, kounye a ou bezwen fè l pou 3 lòt, ou annik ou antre ankò, ou di file a form epi ou antre l. Pa gen yon kesyon de mete sou pa lòt moun, se menm aplikasyon ou te genyen, paske lè ou se yon sponsor, ou te deja mete pou moun yo, lè w ap fè aplikasyon pou lòt moun, y ap mande w èske w te ranpli pou lòt moun deja. So fò w mete non moun ke w te ranpli pou yo deja. Sa vle di ke se menm account ou an, ou annik ale, ou kontinye epi ou fè yon lòt aplikasyon pou chak moun nouvo yo. Alright? Pa gen anyen ankò? Merci beaucoup. Ok. Antouka, nou di mèsi. Semèn pwochèn, n ap gen anpil. Rete konekte, veye nou, paske nouvèl 12 jen an gen pou tonbe nan wikenn nan, sinon semèn pwochèn early, pou yo kapab konfime ofisyèlman ki dat ke n ap genyen. Sa vle di ke ou menm ki la, rete konekte, rete branche, epi youn di lòt, pa enkyete nou, pa kite strès kraze nou, pa kite dekourajman pran nou, paske dekourajman p ap mennen w okenn kote, strès ap fè w malad. So se rete hopeful, epi kèlkeswa sa w gen pou fè an Ayiti a, fè l. Pa kanpe lavi w. Pa kanpe lavi w pou pwogram nan. Kèlkeswa sa w gen pou fè a, fè l. E ou menm ki gen espwa pou vin isi, pa bliye klas anglè. Kòmanse travay anglè w pou lè w vini pou kapab pa bò isi, pou kapab fè byen. E pa bò isi la, lendi pwochen, atravè tout eta, N ap ouvri klas anglè pou tout moun ki nan pwogram nan ki konekte avèk nou. Sa vle di ke se pou ka gentan genyen basic ke w bezwen pou w ka al jwenn travay. So, ankò yon fwa, ou vin nan peyi an, degaje w, mete batay, mete abi de batay ou, ou vini pou batay, ou pa vini pou dòmi nan kabann, ou pa vini pou ap leve a 10 è di maten. Depi w leve a 10 è di maten, ou pèdi jounen an. Sa di ke pi bonè pou w leve se 6 è, 7 è, pou w ka kòmanse jounen an byen frèch, pou w di ki kote m pral frape lari a. Pa rete nan kabann, pa rete nan telefòn ap pale avèk Ayiti, se anglè a ki enpòtan. Tande chèn anglè, pran liv anglè, ou konprann, paske ou bezwen anglè a rapidman pou ke ou kapab rive avanse. Kenbe la, pa lage, n ap wè semèn pwochèn. Mèsi bokou. Alexa, what are the latest news from the Caribbean Television Network? From Caribbean Television Network News. Even in his inability to lead, Ariel Henry enjoys the support of the United States. From Zoom Haiti News Daily. The Assistant Secretary of State for International Narcotics and Law Enforcement Affairs, Todd D. Robinson, reiterated the United States' support for the Haitian government in the fight against insecurity. Zoom Haiti News, français. L'ex-ministre de l'Agriculture, des Ressources naturelles et du Développement rural, David Nicolas, est mort. En Zoom Haiti News Español, el gobierno de Biden agradece la colaboración de las autoridades haitianas en la gestión del expediente de migrantes irregulares devueltos al país.